Men mwen vini ak kont sa a pou nou. Nou pa t konnen m te kontè. Kont sa a, li rele Zo Pèlen Zo. Mwen gen lontan depi m ekri l, li te ret kache nan tiwa m. Jodi a, Jean-Jacques Claque Parent le conteur pral ba nou istwa sa a ki rele Zo Pèlen Zo. Zo Pèlen Zo. Pa dèyè mòn Chacha, solèy la ap kabicha. Yon je louvri, yon je fèmen. Kou yon lanp tèt gridap ki san gaz k ap tenyen. Kou yon ti balèndis k ap boule k vanse fonn. Syèl la mare figi l ak konbyen min nan fon l. Li poko nan jelis, men li prèske fè nwa. Kabrit yo pran begle, poul deja monte bwa. Laba nan Kafoubre genyen yon vayevyen. Sa ki te nan jaden ap prese pou rantre. Gon lapli ki pare, chen pral bwè dlo nan nen. Sa ki gen zannimo mare tou pre ravin ap kouri al pran yo avan dlo a desann. Bèt lapli ap vole, tan an vrèman pa sou sann. Timoun ki sot lekòl poko ka jwenn machin. Mache nan bouk lage. Lari a plen machann. Genyen ki ap plenyen machandiz yo pa vann. Doris ka koukouman andedan yon kounouk. Li menm ak 6 timoun, l ap bouyi yon te jenjanm. Madanm li Wòz pa la. Li t ale vann nan bouk. Se li menm timoun yo avèk li ap etann. Depi ayè oswa yo pa goute dlo frèt. Te a fini bouyi, men yo pa fouti bwè l. Se manman an k ap pot sik. Kè tout moun sou biskèt. Piti a di, Papa, ou mèt ba nou nasèl. Paske dòmi nan zye m, m pa ka tann ankò. Dorika di l pran kè, manman w prèt pou vini. Te m pase dlo nan zye w pou w kapab pa dòmi. Doriska lage kò l sou yon atè miyò. Timoun yo vin kote l men l ap pale nan kè l. Ou kwè Wòz ta kite lapli a pran n dèyò? Sa ta resi pi bèl. Pandan misye chita l ap reflechi konsa, gen youn nan timoun yo yo rele Mèsidye. Se li menm ki pi gran, li vanse gen 12 an. Li leve tou dousman, li mache sou pwent pye, li pran dèyò pou li san papa a pa konnen. Sanble l pral chache wè ki bò lavi fè kwen. Li gad anwo, l gad anba, li pa twouve anyen. Pa menm zòrany kòmè lakou a pa genyen. Ki dire cha pechè. Li gad sou yon pye kènèp, li wè yon sèl ti grenn. Li monte, li keyi l, sa sa a ka fè pou li? Tan an ta vle eklèsi, men l deja fè la. Li monte, li keyi l, sa sa a ka fè pou li? Tan an ta vle eklèsi, men l deja fè labwenn. Lapli a ranvwaye, men Wòz pa janm vini. Grangou a vin pi rèd, vant la ap mòde l ak raj. Li pa kapab ankò. Yon tantasyon monte l, li janbe lantouraj. L al nan lòt lakou a ki se pou yon bòkò. Yon nonm ki malfèktè pase sa m pa konnen. Yo rele l Taleran. Men tèlman l asasen, yo ba l yon ti jwèt non ki rele Bwa Lanfè. S on nonm tout lajounen k ap fè move zafè. Yo di l konn bay kout poud, yo di l konn pran zonbi. Anfen misye mele nan tout move zafè. Mèsidye konn tout sa. Men li tèlman grangou, a li di sa l fè l fè. Kounye a l devan yon tònèl. Yon tònèl ki chaje kou legba ak joumou. Mèsidye pase men l san triye, li pran yon sèl. Epi li met deyò avan nonm nan vini. Se kounye a papa a vire je l li pa wè l. Li di kot Mèsidye? Epi li ba l yon rèl. Timoun yo di se dat Mèsidye te sòti. Ou pa nan moun isi. Kounye a Mèsidye ap vini britsoukou. Men tou l ap reflechi kisa l pral di papa a. Lè papa a wè l parèt devan l ak yon jòmou, papa a di li konsa, Kibò w pran jòmou sa a? Li di, Se marenn mwen wi ki fè mwen kado l. Papa a di li ankò, Kibò w wè marenn ou? Èske se pa manti pitit w ap fè sou do l? Mèsidye reponn li san ke l pa depale. Li di, Se lakay li wi papa mwen t ale. Papa a pa pèsiste. Sa vle di l aksepte. Li koupe joumou an, li mete l bouyi nan yon bonm aliminyòm ki prèske kolboso. Lè joumou an fin kwit, li annik desann li. Li rele timoun yo, li bay yo chak moso. Yo manje l, yo bwè dlo. Menm si vant yo pra plen, men yo fè yon kalma. Se konsa, yo fin manje, menm po joumou an yo pa kite. Menm dlo ki te bouyi joumou an yo bwè l tou. Yo kouche, y al dòmi. Men Mèsidye li menm, li pa fouti kouche. Depi l tande yon ti bri deyò a, li pantan. Li kwè se bwa lanfè k ap vini kot papa l. Se yon nonm ki t ap fè yon byen, byen an tounen an mal, men l ap pran bal ofon. Aprè kèlke moman, pòt la vini frape. Se bwa lanfè k rive avèk de twa choukèt. Yo vin fè arestasyon. Yo pran soufle souflèt. Kè Mèsidye ap bat. Se tankou yon pikwa k ap fouye yon bit patat. Ouvri, ouvri, ouvri! Se sa chèf yo ap mande. Ye! Mwen m konnen mwen pa dwe. Yo di se lapolis. A, lapolis dewat! Yo di si n pa ouvri, m ap kraze pòt la wi. Doriska al ouvri pou l evite twòp bri. Yo di kot Mèsidye ti gason vòlè w la? Se ou menm ki voye l al vòlè afè moun? Ni ou menm, ni li menm, nou p ap kite nou youn. O! Mesi, Doriska tande sa. L annik tonbe l endispoze. Kay la gentan plen moun. Yo mare Mèsidye pou yo pati avè l. Gen moun ki mande gras pou li. Yo di s on bon timoun. Yo pa konnen l gen vis. Se tout lasent jounen li ap rann yo sèvis. Bwa lanfè pa briding. Yo mare Mèsidye, de bwa dèyè. Yo pati avè l. Doriska menm pran kòd li pati. Li di l pral pann tèt li. Yo desann ak Mèsidye. On foul dèyè l. Lè Mèsidye kite Kafou Bre, devan foul moun nan, detanzantan genyen k ba l on souflèt. Yo pati ak Mèsidye. Y al nan kazèn avè l. Yo fèmen l pou 3 mwa. Lè manman an rive nan wout, li kontre a Mèsidye k ap vini. Li tonbe l endispoze. Se konsa, istwa a m ap kanpe la. M ap tounen a rès la pou nou trè byento. Mèsi anpil, mezanmi.